Calme-toi, calme-toi, vieux de mer, calme-toi, vieux de mer, calme-toi, vieux de mer, vieux de mer, vieux de mer, calme-toi. Calme-toi, calme-toi, Dieu te garde, calme-toi, Dieu te garde, calme-toi, Dieu te garde, Dieu te garde, Dieu te garde, calme-toi. Dieu de mer, calme-toi. Dieu de mer, calme-toi. Dieu de mer, Dieu de mer, Dieu de mer, calme-toi. Dieu de mer, calme-toi. Dieu de mer, calme-toi. Dieu de mer, Dieu de mer, Dieu de mer, calme-toi. Dieu de mer, calme-toi. Dieu fidèle, calme-toi. Dieu capable, calme-toi. Dieu de mer, calme-toi. Dieu fidèle, calme-toi. Dieu de mer, calme-toi. Elle alla le rapporter à l'homme de Dieu, et il dit : Va vendre l'huile et paie ta dette, et tu vivras, toi et tes fils, de ce qui restera. Elle alla le rapporter à l'homme de Dieu, et il dit : Va vendre l'huile et paie ta dette, et tu vivras, toi et tes fils, de ce qui restera. Oui, paie ta dette, et tu vivras, toi et tes fils, de ce qui restera. De ce qui restera. 2 Rois, chapitre 4, verset 7. Amis auditeurs de la prière du matin, nous saluons dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur, qui permet que nous ensemble, chaque matin, et pour la prière du matin, jodi a, se jeudi 12 janvier 2023. Jodi a fè egzakteman 13 an, e aprèmidi an, a 4 è 45, 4 è 50 yo, ebyen, se va yon moman de silans pou chak Ayisyen, pou nou sonje, ebyen, 12 janvye 2010, 13 an pli ta, frè e sè, menm avèk ou, gen nan nou ki t ap mouri deja. Bondye fè nou gras, n ap respire, n ap viv. Men malerezman, 13 an pli ta, kondisyon nou menm ann Ayiti vin plis difisil aprè tranbleman de tè 12 janvye 2010 te pase ann Ayiti. kote anpil frè nou avèk sè nou te mouri, kote anpil nan nou pèdi pye, pèdi men, anpil nan nou soufri, men wi, nou pèdi kay nou. Gen nan nou jiskaprezan nou poko janm kapab reprann nou, nou pa ka konstwi yon kay ankò. Gen nan nou antrepriz nou te kraze, jiskaprezan nou poko janm ka fin peye dèt ke nou genyen yo akoz de tranbleman de tè 12 janvye 2010. Gen nan nou Bondye te sèvi avèk evenman sa pou l fè yon mirak pou nou, pou fè nou travèse al nan lòt peyi, al viv yon lòt kote. Men ou konnen gen moun se ladann yo mouri, anpil moun se ladann yo mouri, se ladann yo pèdi de moun ki te vrèman chè pou yo. Se sa k fè ke se yon dat nou pa kapab bliye, 12 janvye. Non, nou pa kapab bliye l. Chak nouvèl ane ki rantre, dat sa a ap toujou vini devan nou menm Ayisyen kòm une date très symbolique, très significative dans notre histoire. 12 janvier 2010, 12 janvier 2023, 13 ans depi ke Bondye fè nou gras, nou pa t mouri nan tranbleman de tè 12 janvye. Gen nan nou ki pèdi pye, gen nan nou ki pèdi men, gen nan nou ki pèdi finans nou, tout sa nou te genyen, ebyen, kay nou te genyen, tout kraze, jiskaprezan nou pa kapab rekonstwi. Men, sa ki pi enpòtan, se lavi Bondye ban nou. Se lavi Senyè a ban nou, se sa ki pi enpòtan. E tranbleman de tè yo pa t janm sispann, paske plizyè tranbleman de tè vin pase aprè nan peyi a ki detwi nou. Ouragan pase sou nou, Matthew, nou sonje sa, kòman Matthew an 2016 te fè anpil dega. Men Bondye ban nou lavi. Bondye pa kite nou fini. Se sa k fè ke nous gardons l'espoir d'une nation bénie, nous gardons l'espoir d'un demain meilleur pour notre chère Haïti. Paske eprèv yo lakay Bondye pa pou granmesi. Sa nou soufri lakay Bondye pa pou granmesi. Yon jou Bondye va moutre nou poukisa. Yon jou Letènèl va moutre nou pou ki rezon sa te rive. E lè sa nou va ba li glwa ke li menm sèl merite. Gloire à Dieu. Nou va selebre l. Wi, nou va selebre l, nou va di l, Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu. Heureuse la nation haïtienne dont l'Éternel est le Dieu. Wi, nou va di sa. Anyen pa enposib pou li. Heureux le peuple qu'il choisit pour son héritage. Wi, li va ban nou jistis nan peyi nou. Donk, nou senpatize ankò yon fwa maten an avèk chak moun ki te pèdi yon pwòch yo nan trajedi sa a, 12 janvye 2010 ann Ayiti. Frè e sè, a 4 è 55 yo, 4 è 52, 53, 55 yo, ebyen, peyi nou te konnen gwo evènman sa a ki ta pral koze lamò de demi milyon de pèsòn, donk plis ke 500 mil moun ta pral pèdi lavi yo. Nou di Bondye mèsi paske nou t ap pami yo. Bondye sove nou de jistès, de jistès Letènèl mete nou deyò, paske kay kote nou ye a, nou t ap mouri ladan li. Men Bondye sove nou, wi, l sove nou, nou pa ka bliye jou sa a. Pou zanmi ki rejwenn nou pou la premyè fwa, jodi an la, se jedi, jedi 12 janvye 2023. Non pa m se sèvitè w, frè Bigot Luxonnaire, ki avèk ou chak maten pou la prière du matin. Nou ansanm pou ke nou kapab pataje la parole de Dieu e osi priye ansanm pou nou remèt joune a, semèn nan nan men Bondye. Si yon moun ou pa lapriyè pandan egzistans ou sur la terre, ou pa viv, non ou pa viv. Malerezman gen anpil bagay se lapriyè ki ka chase yo pou nou nan vi nou, nan panse nou. Men dèfwa nou pa rekonèt sa, nou itilize lòt mwayen yo. E poutan lapriyè reponn a tou, frè e sè. Lapriyè reponn a tou, se yon bon remèd. Lè nou priye, gen mirak Bondye fè pou nou. Gen chagren Bondye anlve lè nou priye, gen solisyon, gen limyè Bondye pote nan lespri nou. Men wi, gen limyè ke l ban nou. Gen bagay nou te avèg sou yo, gen bagay nou pa t janm konnen, e li revele nou. Se sa k fè ke pawòl Bondye di, si n ap chèche Bondye ak tout kè nou, li va revele nou des choses que nou pa konnen, des choses que nou pa konnen. Alelouya, gloire à Dieu, des choses que nou pa konnen, Gen avantaj dan lapriyè, gen avantaj pou chèche Bondye. E m ankouraje w grandman chèche Letènèl pandan w gen okazyon an, pandan Bondye pèmèt ke ou kapab chèche l, chèche l ak tout kè w, chèche l ak tout kè w, paske se pa tout moun non ki gen privilèj pou chèche Bondye pou lapriyè. Non, mwen menm avèk ou, si w wè Bondye met sa sou kè nou, ebyen, fè l avèk fòs, avèk espwa, pou n konnen Senyè nou an, le Dieu Tout-Puissant, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, li toujou la pou nou, li se fòterès nou, li se limyè nou. Donk, maten an, nan tèks ke nou pataje avèk ou, se nan 2 Wa, chapit 4, nan vèsè 7, nou li pou ou. Elle alla le rapporter à l'homme de Dieu, et il dit, va vendre l'huile et paie ta dette, et tu vivras, toi et tes fils, de ce qui restera. Ou sonje yè, nou t ap atire atansyon, zanmi oditè, de dèt, kòman nou bezwen evite, jan la parole de Dieu di nou, nan Pwovèb chapit 22, vèsè 26, 27, la parole de Dieu di nou, piga nou pami moun k ap kosyone dèt yo, pami moun k ap pran angajman de dèt yo, pami moun k ap fè kredi pou moun, fòk nou pa pami moun sa yo. Pwovèb chapit 22, vèsè 26, 27. O pwen ke la parole de Dieu te rive pou di nou nan vèsè 27 la, si sa ta rive nou pa gen pou nou peye, nou pa gen posiblite, nou pa gen mwayen pou nou ta peye dèt nou yo, èske n ap kite yo vin pran kabann ke nou dòmi an? Se sa la parole de Dieu di nou nan Pwovèb chapit 22 a, nan vèsè 27 la, li di ke si nou pa ta gen dekwa pou nou peye, èske n ap kite yo vin pran kabann nan? Poukisa n ap mete n nan sitiyasyon pou yo rale kabann anba do nou? Donk se evite, frè e sè. Donk yè nou te atire atansyon, nou te montre w kòman li enpòtan pou ke w pa kosyone dè dèt, pou w viv avèk mwayen ke Bondye ba ou, e pou w fè de sèt nouvèl ane, lane 2023, kòm yn ane kote ke w ap mete disiplin, w ap mete lòd, w ap aprann viv avèk le peu de sa ke w genyen. E dèfwa menm si w gen posiblite, men apprenez à vivre avec le peu, hein? Menm si w gen mwayen, wi, menm si w gen posiblite, apprenez à vivre avec le peu. Apprenez à vivre avec le peu. Pa achte sa w pa bezwen, pa achte bagay ki pou gaspiye, men achte lesansyèl, sa ke w ap bezwen. Discipline, l'ordre. Ane 2023, deklare l kòm yon ane d'ordre, de discipline, de principe nan lavi w. Paske chak ane, ou dwe bay tèt ou yon objektif pou atenn. Donk, bay tèt ou sa kòm objektif pou di ke ane sa, se ane pou mete lòd nan finans ou, se ane pou ke ou redwi tout dèt ou yo, ou fè mwens dèt, ou achte kredi mwens, ou aprann viv avèk posiblite ke Bondye ba ou, ou aprann viv avèk mwayen ke Letènèl ba ou. Èske ou konprann? Donk, deklare sa sou ane a e Bondye va fè wout pou ou, Letènèl va fè wout pou ou. Donk, se vrèman enpòtan. Istwa ke nou li pou maten an, se nan 2 Wa, chapit 4. C'est l'histoire d'une femme qui avait perdu son mari. Donc, elle était veuve. Se nan 2 Wa, chapit 4 la, kote ke la parole de Dieu eksplike nou l'histoire de cette femme, de cette veuve, kote ke li te pèdi mari l, e non sèlman li pèdi mari l, frè e sè, l ap kriye pou mari l ke l pèdi, chagren, doulè, lanmò a, men osi mari l kite l avèk yon pakèt dèt. Donk yo dwe, o pwen ke, frè e sè, kreyansye a, moun ke mari l te dwe a, ke fanmi an te dwe a, frè e sè, m pa konnen, Labib pa eksplike nan ki kondisyon ke pitit pwofèt la te dwe tout lajan ke l te dwe yo, frè e sè, prè l te fè yo. Men gon bagay, frè e sè, nou kapab reflechi avan menm ke nou eksplike w istwa a trè byen, paske li bon maten an pou mete aksan anpil sou vèsyon sa a, mwen menm avèk ou k ap sèvi Bondye, des serviteurs de Dieu, des leaders dans la communauté évangélique, nou dwe mete disiplin, prensip nan finans nou. Gade byen, la parole de Dieu dit nan 2 Wa chapitre 4, nan vèsè premye. Une femme d'entre les femmes des fils des prophètes cria à Élisée en disant : Ton serviteur, mon mari, est mort. Ton serviteur, mon mari, est mort. Et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Men pwoblèm sèvitè a, c'est que il avait des dettes. Il avait des dettes. Non seulement il avait des dettes, men malerezman, li vin mouri, li kite dèt la pou malerèz la avèk timoun yo. E kesyon w kapab poze tèt ou, frè e sè, comment se fait-il qu'un homme de Dieu tellement endetté au point que l mouri? Est-ce que quelque part il y a pas une malédiction? Èske pa gen yon dezobeyisans? Paske gen moman, gen klas n ap fè lakay Bondye, nou ka kouvri ak dèt, wi, paske nou vin viv de kredi, hein? E dèfwa Bondye, menm si n ap viv sitiyasyon difisil, men l pran swen nou pa mirak. Men dèfwa Bondye konn kite, frè e sè, gen kèk imilyasyon ke nou pran, gen kèk pawòl blesant yon moun di nou. Ou konprann, yon moun ki vin touche kay la nan men nou, yon moun ki vin chèche kòb nou dwe l la, l poko jwenn li, epi l ap joure nou, mete n sou de ran nan katye a. Èske w konprann? Dèfwa, klas sa yo difisil lakay Bondye. Yo difisil lè n ap travèse yo lakay Bondye. Dlo koule nan zye nou, paske nou wè nou pa ka peye yon kote pou n dòmi. Tout pòt, dèfwa, fèmen devan nou. Nou pa gen dekwa pou nou voye timoun yo lekòl, nou dwe lekòl. Ane chanje, nou poko ka janm sòti kanè nan lekòl yo. Se toujou tanpri souple. Gen dèfwa nou fè yon klas konsa lakay Bondye. Men se pa tout vi nou, nou pa ka mouri dan lamizè, nou pa ka mouri nan sitiyasyon an. Donk la, tèks la, frè e sè, li atire atansyon nou pou nou poze tèt nou kesyon, comment se fait-il que l'homme de Dieu, hein, cet homme qui craignait l'Éternel, li mouri, li kite madanm nan avèk tout dèt sa yo. Li kite malerèz la avèk tout dèt sa yo, frè e sè. 2 Rois chapitre 4, vèsè premye. Il craignait Dieu, il craignait Dieu, men malerezman, li te dwe anpil, o pwen ke, frè e sè, e kreyansye a pran desizyon pou l vin chèche timoun yo pou l mennen yo nan esklavaj. Frè e sè, mwen menm avèk ou, lè n ap sèvi Bondye, an nou sèvi Bondye pou ke li mete nou deyò nan sitiyasyon difisil yo, pou pitit nou pa peye konsekans pou nou. 2 Rois chapitre 4. O, frè e sè, lè madanm nan wè bagay sa a depase l, l'homme de Dieu Élisée k t ap pase nan zòn nan, li rele, Élisée, l'homme de Dieu, fè yon bagay pou mwen, paske m gen yon dèt la k ap boulvèse mwen. Se sa k fè ke li bon pandan peryòd sa a, pandan jou sa yo la, pou nou priye pou dèt ke nou genyen yo, pou Bondye mete nou deyò, pou Bondye montre nou kisa pou nou fè. Paske madanm sa a, Bondye fè yon mirak pou li, e Bondye montre l kòman pou l viv, frè e sè, kisa l dwe fè, paske l pa gen anyen ditou. Mari l mouri, mari l mouri, frè e sè, l kite l avèk timoun yo, li kite l ak timoun yo, li se yon vèv, li pa gen pèsòn. E malgre mari l te la, e sou dèt yo t ap viv, se sou kredi yo t ap viv. E kounye a, mari l pa la pou travay, pou peye e dèt sa yo. Men, frè e sè, fòk nou poze tèt nou kesyon tou, èske pitit pwofèt sa a, èske se pa t yon dezòd? Malgre tèks lan di nou, il craignait Dieu, il avait la crainte de Dieu, men èske pa gen yon dezòd? Èske papa l, kòm pwofèt, èske l pa t reflechi? Paske souvan, frè e sè, lè n ap preche levanjil, lòske nou dans le ministère, nou pa reflechi a demen pitit nou, nou pa reflechi a demen madanm nou. E la preuve en est bien grande, gon gran evanjelis ke nou tout konnen, jounen jodi a la, frè e sè, lè l te la, li te itil, li t ap preche tout kote. Ou konnen fanmi l, jounen jodi a la, se kèlke ra moun, wi, ki panse a fanmi l, ki panse ak pitit li. Paske le ministère est ingrat. Le ministère est ingrat, frè e sè. Se ra moun ki panse a madanm ni, a pitit li yo. Se kèlke ra moun. Jounen jodi a la, anpil moun sou YouTube konnen li, anpil moun ap tande mesaj li, men li gon fanmi, li gon fanmi, li gen pitit ke l kite dèyè, li gen madanm ni ke l kite dèyè. Frè e sè, toujou bon si ou menm li te konn preche nan legliz ou, pa lage fanmi an, pa lage fanmi an. Bondye ap beni w pou sa. Donk gade istwa madanm sa, l se yon vèv, mari l se te yon homme de Dieu, mari l se te yon sèvitè Bondye, il craignait Dieu, il craignait Dieu. Men malerezman, mari l vin mouri, mari l kite la yon pakèt dèt. Se pa li menm sèlman non, frè e sè, se de bagay ki rive yon pakèt homme de Dieu, On pakèt sèvitè de Dye, yo preche levanjil, se vre, yo ansenye moun, yo priye ak moun, se vre, men lè w gade disiplin finansyè yo, li pa bon, yo pa reflechi a demen, yo pa reflechi pou demen pitit yo. E dèfwa, frè e sè, si nou pa pran san nou vre, nou pa pran tèt nou, moun ap manje tout sa n genyen, epi demen n pa gen anyen pou n kite pou pitit nou. Paske, frè e sè, se youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen legliz. Se youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen legliz. Si moun nan wè w gen yon bout pen nan men w, toutotan l pa fin manje l, frè e sè, l p ap kite w an repo. Fò l manje l, manje l nèt. Li pa reflechi, bout pen sa a, fò w kite yon bout pou pitit ou, pou l manje demen. Paske se grandi timoun nan ap grandi. Men l vle manje tout pen an nan men w nèt. Alò, se sa anpil lidè viv e yo viktim de yo. Demen lè w mouri, madanm ou ak pitit ou, se yo k pral soufri. Demen, pitit ou, se li, yo pral soufri. E genyen dè zèv ke m konnen, frè e sè, dè fondatè te mete kanpe sou pye, yo mouri. Pitit yo pa ka al ladan yo non. Pitit yo pa ka pase kote èv sa yo ye non. Dè zèv ke dè zòm de Dye te konstwi, sakrifye vi yo, tan yo pou konstwi èv la. Jounen jodi a la, èv sa a, frè e sè, menm madanm yo, pitit yo pa ka pase non. Madanm yo, pitit yo pa ka pase non. Alò, nou bezwen reflechi, paske premye ministè Bondye ban nou, se notre famille. Se premye ministè Bondye ban nou, se fanmi nou. Alò, fanmi elaji, fanmi nan Kris, fanmi legliz la, li bon wi. Men tout moun pa gen menm santiman, frè e sè. Reflechi pou pitit ou. Reflechi demen, pitit ou, lekòl li, inivèsite li. Pa envesti tout sa w genyen dan le ministè, pa envesti tout sa w genyen nan legliz. Paske fòk ou reflechi demen. Si w malad, èske legliz ap pran swen w? Èske legliz ap panse avèk ou? Èske le ministè ap panse avèk ou? Èske yo p ap bliye w? Èske yo p ap bliye w? Alò, pran prekosyon. Cet homme, malerezman, se te yon bon sèvitè Bondye. Labib pa bay non li. Sèlman Labib di, c'était un homme qui craignait Dieu. Sa se temwanyaj madanm ni. Ton serviteur, mon mari est mort, et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Li te gen krent Bondye, men l gon povrete ki t ap frape l, li gen dèt yo ki di pou li anpil, li te dwe, li te dwe anpil, o pwen ke li pa ka peye, frè e sè, li mouri, e pitit li ta pral ale kòm esklav. Pitit li ta pral ale kòm esklav. Donk, madanm nan, li kriye nan pye Elize, li di, Elize, ou konnen mari m mouri, mari m se te yon sèvitè Bondye, men m gon moun mwen dwe yon lajan la, men moun nan se pitit yo, pitit mwen, l vin chèche la pou l mete nan esklavaj, se timoun yo, wi, l vin pran pou l mete nan esklavaj. Or, le créancier est venu pour prendre mes deux enfants et en faire ses esclaves. Or, le créancier est venu pour prendre mes deux enfants et en faire, oh, ses esclaves. Frères et sœurs, yon vèv avèk chagren, avèk doulè, doulè, chagren, madanm nan genyen, sèl de pitit la l rete kòm konsolasyon, sèl de pitit lan l rete nan kay la, si gon vè dlo pou l bwè pou yo pran pou li, si gon bokit dlo y a pote pou li, si gon ti manje y a fè pou madanm nan, a chak fwa l gade timoun yo l a pran kouraj, l a konsole. Men mesye a k te dwe w lajan. E maten an li bon pou tout moun, chèf de fanmi k ap koute la. Pa mete madanm ou nan pwoblèm. Pa fè dèt pou madanm ou ap redi peye. Paske ou pa konnen si gon maladi k vin tonbe sou ou, ou pa ka travay ankò. Si gon maladi k tonbe sou nou, si gon pwoblèm. Hein? Pa fè de dèt san w pa reflechi. Pa pran angajman san w pa reflechi. Èske ou pa janm konnen sa demen kapab pote? Pa lage madanm nan malerèz la nan pwoblèm. Pa lage mesye a nan pwoblèm. W ap mache fè dèt agoch adwat. W ap mache prete agoch adwat pou fè malere a peye. Non, reflechi. Reflechi, si w pa ka travay, si w vin gen pwoblèm, se li k ap peye yo. Se li. E gen nan nou maten an, malerezman, se sitiyasyon nou. Nou gen dèt n ap peye akoz de mari nou. Gen dèt n ap peye akoz de madanm nou. Sitiyasyon yo vrèman difisil pou nou. Alors, c'était très dur pour cette femme. Non seulement elle avait perdu son mari, mais aussi elle était sur le point de perdre ses deux enfants. Elle était sur le point de perdre ses deux enfants. Donk, elle avait besoin d'un miracle, frères et sœurs. Se sa k fè ke li ale kote l'homme de Dieu. E l'homme de Dieu te di li, Kisa w vle m fè? Kisa w vle m fè? Dis-moi, qu'as-tu à la maison? Dis-moi, qu'as-tu à la maison? Kisa w gen lakay ou? Paske, frères et sœurs, tout mirak Bondye ap fè pou nou, fòk nou gen yon kòmansman. Fòk nou te gen yon pwojè. Fòk nou te gen yon bidjè. Fòk nou te gen yon entansyon. Fòk nou te gen yon preparasyon. Et voilà que l'Esprit de Dieu, se sa li kominike dam nan atravè l'homme de Dieu Élisée, pou mande l, kisa w gen lakay ou, madam? Ou mande m pou m fè mirak la vre, men kisa w gen lakay ou? Epi dam nan pral reponn, ta servante n'a rien du tout à la maison qu'un vase d'huile. Alelouya! Li pa gen lajan non, li pa genyen lòt pwodui non, frères et sœurs, men l gon vaz lwil. Gon vaz lwil li genyen, gon rezèv li genyen, malgre yo dwe, malgre povrete a di pou yo, malgre bagay la difisil, frères et sœurs, men l gon vaz d'huile. Li gon bagay kanmenm. Se prèv ke, frères et sœurs, Bondye te gon mirak l ap fè pou yo, men gon disiplin l ap gade si madanm nan genyen. Malerezman, gen moun, frères et sœurs, t ap gaspiye, yo t ap gaspiye, ou p ap jwenn anyen lakay yo. Ou p ap jwenn anyen lakay yo. E vaz d'huile la, se yon ti ekonomi. Malgre sitiyasyon yo difisil, men gon ti bagay kanmenm. Nou dwe, se vre, men nou gon ti ekonomi kanmenm. Si yon maladi parèt, si yon pwoblèm parèt, si gon ka dijans, n ap gentan rale ti monnen sa, n ap rale ti ekonomi sa pou n fon bagay. Se sa ki reyalite madanm nan. Li di, sèvant ou pa gen anyen non. Dayè, mesye a mouri, li kite la yon pakèt dèt, yon pakèt lajan pou l peye, yon pakèt dèt pou l peye, o pwen ke lè kreyansye a vini, moun ki te bay prè a, moun yo dwe a, li di se timoun yo l vin chèche pou l mennen nan esklavaj, paske mari w te dwe, paske fanmi an dwe mwen. Men madanm nan, kòm yn fanm, o, malgre l pa gen mari, sitiyasyon an difisil, men l konsève yon ti lwil lakay li, li gen yon vaz lwil. Epi, lòm de Dye di l, ebyen, ale nan vwazinaj la, al chèche tout vaz ki genyen, tout kote ki gen veso, tout kote ki gen veso nan vwazinaj la, nan zòn nan, vini avèk yo, vini avèk yo. Alelouya! Tout kote k gen veso, vini avèk yo. Vini avèk veso sa yo. Yon mirak Bondye pral fè. Souvan, frères et sœurs, nous avons besoin du miracle, mais nous ne sommes pas prêts, oh, pour recevoir ce que le Seigneur va faire pour nous. Nou pa gen preparasyon, nou pa prepare nou. Dèfwa, lè w ap mande Bondye yon bon travay, fò w al lekòl, wi. Lekòl la se li k veso a wi. Fò al etidye yon lòt bagay wi, yon bagay ki yon ti jan pi wo wi. Fò pa annik rete w ap di Bondye fè yon mirak pou ou, epi w pa al lekòl, ou pa al etidye, ou pa al ogmante konesans ou non. Lè w al lekòl, w al ogmante konesans ou, w ap monte pi wo toujou nan domèn ou, w ap spesyalize w davantaj. Se vaz, vaz w ap prepare. Veso w ap prepare pou resevwa benediksyon Bondye. Se veso yo ye, veso, veso, veso. E veso wi, tank ou prepare w, tank sa w ap fè w fè l pi byen, ou swanye afè w, ebyen, se veso w ap prepare pou resevwa benediksyon Bondye. Donk, dam nan, frè e sè, l ale vrèman nan vwazinaj la, li ranmase tout veso ki genyen. Li ranmase, gon kote l rive, li pa ka jwenn ankò. Epi lwil ap ranpli tout vaz li jwenn yo, frè e sè, lwil ranpli. O, frè e sè, gen mirak Bondye ap fè pou nou, pou mete nou deyò nan sitiyasyon nou ye a. Fòk nou gen veso. Fò nou gen veso pou nou ranmase. Fò nou gen veso pou nou ranmase benediksyon. Gen sezon, se sezon benediksyon nou. Fò nou gen veso pou nou ranmase. Fò nou gen veso pou nou ranmase, paske gon lapli Letènèl pral fè tonbe, gon opòtinite, gon pòt Bondye pral louvri. Fò nou gen veso, fòk nou gen veso pou nou ranmase. Malerezman, gen nan nou ki pa janm konnen kisa pou nou fè avèk lajan, paske kou kòb la vin nan men nou, nou pa wè ni de ni twa, se depanse l achte yon bagay, e dèfwa sa n achte a nou pa menm bezwen l menm. Se kòmsi lajan an, nou pa vle wè l nan men nou. Lajan an, nou pa vle wè l nan kay la. Depi l nan kay la, fò l depanse. Lajan an, li pa ka rive sou kont nou. Depi l sou kont nou, fò l depanse. Non! Ou bezwen priye maten an pou Bondye ba w disiplin. Gade madanm nan, li nan sitiyasyon difisil, se vre, men l gon ti ekonomi lakay li. Li gon vaz lwil. Ebyen, se vaz lwil la, se ti ekonomi an ki prèv ke se on moun ki ka jere benediksyon Bondye. Paske, kòman fè ke ou se on vèv, ou gen de pitit, ou pa ka peye dèt mari w, mari w mouri, e vwala ke ou konsève on ti lwil. Ou se on moun ki gen anpil disiplin. Malgre sitiyasyon difisil, ou fin fè antèman mesye a, fin fè fineray, pa rete anyen, hein, ou pa ka peye dèt, vwala ke ou konsève on ti bagay paske ou di si timoun yo malad nan men w, si gon pwoblèm, w a rale sa a. Ebyen, se apati de ekonomi sa a, apati de sa l konsève a, paske Bondye p ap beni moun ki pa konn fè ekonomi. Bondye p ap beni moun ki pa janm sere anyen. Dèfwa, Bondye, avan l ba w 1000 dola, ou konn sa l fè? Li ba w 100 dola pou l wè si w ap manje tout 100 dola an 1 jou. Hein? L ap gade si w ap antre nan yon restoran, ou manje tout 100 dola an 1 jou. Se sa wi, Bondye wè ki depans, kòman w kontwole depans ou. Paske gen moun, kou l wè l gen de gouden nan men li, frèzesè, li konprann li milyonè, li konprann li rich, se depanse agoch adwat. Non! Se eseye Letènèl ap eseye w, disiplin l ap ba w pou l wè kòman w depanse 100 dola a. Hein, se pa peng ou peng non, frèzesè. Paske jounen jodi a, lè moun ap mete prensip nan finans yo, moun toujou ap obsève w, moun ap di, a, misye peng, moun sa peng, moun sa chich, moun sa, a, lajan pa sot nan men l, moun sa l ap kontwole tout ti detay. Non, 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 non! Se prensip w ap mete nan vi w pou w pa depanse nenpòt kòman. Paske lè w pa genyen, moun p ap ba ou. Lè w pa genyen, hein, w ap soufri. W ap soufri. Alò, frèzesè, la pawòl de Dye fè nou konnen ke madanm nan te gen yon vaz lwil, sèlman sa l genyen. Li di, ta servante n'a rien du tout à la maison qu'un vase d'huile. Qu'un vase d'huile, sèlman sa l genyen nan kay la. Ebyen, sa l te genyen an se senbòl ke s on moun ki disipline, s on moun malgre sitiyasyon l difisil, malgre l pa gen gwo, malgre li gen pwoblèm, li gen dè dèt, men l gon ti ekonomi, l pa gaspiye. Malerezman, gen moun, frèzesè, li pran yon dèt pou l peye yon lòt dèt. Li fè yon kredi pou l peye yon kredi. Non, ça ne se fait pas. Non, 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 non. Prefere ke ti bout, ti bout, w a kite avèk dèt la. Ti bout, ti bout, w a kite avèk kredi an. Si se pa 10 goud ou ka bay li, ou bay li pa 10 goud. Lesansyèl se peye pou peye. Men ou pa kapab al fè yon dèt pou peye yon lòt dèt. Non, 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 sa pa rekòmande. Li pa rekòmande, prefere w ale ti pa ti pa, ou fè sa w gen pou fè a. Ebyen, Bondye fè mirak la, wi, pou madanm nan. Bondye pèmèt ke vaz lwil la, frèzesè, vin pote yon pakèt lòt vaz. E madanm nan chèche vaz nan tout vwazinaj la, wi. Labib di nou nan tout katye a, wi. Et il dit, va demander au dehors des vases, chez tous tes voisins, des vases vides, et n'en demande pas un petit nombre. N'en demande pas un petit nombre. Il faut en demander un grand nombre. Alelouya. Lè Bondye ap fè yon bagay pou nou, li fè bagay mèveye. L'homme de Dieu di l, pa mande yon ti kras non. Non sèlman ou pral nan kay tout vwazen yo, chèche veso ki vid, chèche kote ou ka ranmase lwil, si gen doum vin a doum, si gen moun ki gen rezèvwa, fè yo prete w rezèvwa pou ranmase, paske Bondye n ap sèvi a li san limit. O, l'homme de Dieu di l, piga w vin a yon ti kras non, vin a anpil, vin a anpil. Lè Bondye ap ouvri yon pòt devan w, frè e sè, se bagay mèveye wi. Se yon sous wi k pete. Bondye ap fè yon wout pou ou. Se yon lè k rive, Bondye ap beni w. Abondans, abondans. O, nan vèsè 3, pawòl Bondye di nan 2 Wa chapitre 4, et il dit, va demander au dehors des vases chez tous tes voisins, des vases vides, et n'en demande pas un petit nombre. Quand tu seras rentré, tu fermeras la porte sur toi et sur tes enfants. Gloire à Dieu. N'en demande pas un petit nombre. Si yon moun ka prete w yon 20 bokit, yon 20 doum, fè l prete w li. Si l ka prete w yon 100, yon 200, yon 300, fè l prete w li. Ah, frères et sœurs bien-aimés dans le Seigneur, Bondye, lè l ap fè mirak pou nou, se nou, wi, ki pou prè pou nou resevwa mirak la, mèvèy la, pou nou viv li, abondans, abondans. Ebyen, madanm nan, frè e sè, li tèlman mache nan vwazinaj la, li pran, li pran, o, frè e sè, li pran vaz. Labib di nou, lorsque les vases furent pleins, elle dit à son fils, présente-moi encore un vase. Mais Il lui dit, il n'y a plus de vase. Et l'huile s'arrêta. Frères et sœurs, piga ou mete tèt ou nan sitiyasyon lè Bondye ap beni w, ou pa gen kote pou resevwa benediksyon an, ou pa gen veso pou resevwa li. Toujou prepare tèt ou. Lè w prepare tèt ou se veso pou resevwa benediksyon lakay Bondye. Lè w gen yon aktivite w ap fè, se veso ou prepare pou resevwa benediksyon lakay Bondye. Se veso ou prepare pou resevwa benediksyon lakay Bondye. Lòske ou fè ti ekonomi ou piti piti, ou gen ti kont an bank ou, se veso ou prepare pou resevwa benediksyon lakay Bondye. Lòske w ap aprann sou plizyè sijè, plizyè tèm finansye, li bon pou ou. Se veso w ap prepare pou konnen kòman yo jere lajan, kisa yo fè ak lajan, kòman yo envesti lajan. Tout se veso w ap prepare pou resevwa la bénédiction de Dieu. Ah wi, frè e sè. 2 Wa chapitre 4, li moutre nou ke madanm nan, frè e sè, se li ki pa ka resevwa ankò. Men si te gen veso lwil la potko janm ap kanpe, paske gon vàn lwil Letènèl pete. On vàn lwil, vàn nan louvri, frè e sè. Lwil, lwil, lwil tout kote. Lwil. Gon kote madanm nan pa jwenn veso ankò. Li pa jwenn veso ankò. Alelouya, li pa jwenn veso ankò. E pou fini, frè e sè, la pawòl de Dye pral fè nou konnen ke lòm de Dye, sèvitè Elize, pral di madanm nan, al nan mache, al vann lwil. Al vann lwil, epi rès ki rete a, w ap gen dekwa pou rete pou viv avèk fanmi w san pwoblèm. W ap gen dekwa nan mezon an, w ap gen dekwa, wi, w ap gen dekwa pou viv avèk timoun yo. Pa ti mirak non, frè e sè. Non sèlman lòm de Dye di l, ale al chèche veso, men pa vin yon ti kras veso non, vin anpil veso. Al nan tout vwazinaj la, nan tout vil la, tout katye a, ranmase veso, ranmase veso. Donk madanm nan vin genyen, frè e sè, yon gran biznis nan men l. Yon gran biznis nan men l. Gade, non sèlman, petèt se yon 4 bokit ou 5 vaz lwil li vann pou peye dèt la. Apre sa, l rete yon pakèt lwil pou l viv. Se sa lòm de Dye di l nan vèsè 7 la. Elle alla le rapporter à l'homme de Dieu. Et il dit, va vendre l'huile et paie ta dette. Va vendre l'huile et paie ta dette. Bondye bezwen entèlijans nou, frè e sè. Gen moun petèt ki te ka di, Letènèl fè lajan an vin jwenn li epi l peye dèt la, sa s'arrête là. Non. Bondye vle ke pou nou pa retounen nan dèt ankò. Li ban nou kreye yon aktivite. Li fè ke non sèlman n ap peye dèt nou yo, men osi n ap gen dekwa pou nou pa tounen nan dèt ankò. E se sa lòm de Dye di l, li di l, va vendre, hein, les vases d'huile, epi peye dèt ou. Peye dèt ou. Epi li di l konsa ou va viv, ou menm ak pitit ou a rès ki rete a. Fè komès lwil toujou pou w viv ak pitit ou. Donk, Bondye ke n ap sèvi an, frè e sè, lè l ap beni nou, lè l ap fè wout pou nou, lè l ap voye benediksyon pou nou, se yon bagay ekstraòdinè. Gade kòman sèt fanm li benefisye nan men lòm de Dye sèt benediksyon, se mirak. Men gon preparasyon l te fè, se ke l gen veso. Bondye ap peye dèt yo pou ou, Letènèl ap mete w deyò, pa fè kè w sote, fè Bondye konfyans. Gade jan l mete vèv sa a deyò. Imajine w yon vèv, frè e sè, avèk de pitit sou bra w. De timoun yo se konsolasyon yo ye, e vwala ke pou dèt mari w genyen, dèt fanmi an, e ke kreyansye a vini, moun ki te prete lajan an, li vin reklame dèt li, li vin chèche lajan li, li vin chèche sa yo dwe l la, enben, selon lwa epòk la, piske w pa ka peye, se pitit ou y ap pran kòm esklav. Pitit ou y ap pran kòm esklav. E mesye a mouri, li kite madanm nan nan yon sitiyasyon difisil, li kite madanm nan yon pakèt dèt. Alò, Bondye fè yon wout pou li. Letènèl mete l deyò. Letènèl ba li dekwa pou l viv ak timoun yo. A, frè e sè, gen sitiyasyon w ap travèse, Bondye sèlman ki ka mete w deyò, wi. Gen dèt ou genyen, sèlman Bondye ki ka mete w deyò. Donk, la grande question maintenant, frères et sœurs, poukisa cet homme de Dieu, ce serviteur de Dieu, poukisa l mouri dans les dettes? Poukisa l mouri dans les dettes? Poukisa l mouri, l kite madanm li ak timoun li yo nan pwoblèm, nan nesesite, nan povrete, nan dèt? E pitit li yo manke esklav. Si Bondye pa fè yon mirak, si l pa gen yon fanm solid ki chèche yon mirak nan men Bondye, si l pa gen yon fanm solid ki konnen ke fòk li pa depanse, fò l pa gaspiye. Se sa k fè w yon manman ki leve w pa pòte mouri, se yon manman pou bay anpil respè, paske l fè edikasyon san papa. O wi, li pa kite w mouri, li pa kite lavi w gaspiye. Se yon manman pou respekte, paske papa w te mouri. Papa w te mouri, li kite la anpil pwoblèm. Papa w te mouri, li pa t kite l yon kote pou l dòmi. Papa w te mouri, li kite l avèk anpil pwoblèm. Men Bondye fè l gras, li gen fòs, li travay. Gade kote l mete w jodi a. Gade kote l fè w rive jodi a. Gade moun li fè w rive jodi a. Alò, yon manman konsa, li merite onè, li merite remèsiman, li merite pou nou respekte li, paske li leve w san papa w, li leve w san papa w. Enben, vèv sa a, de pitit li yo, se li menm ki fè yo pale nan esklavaj. Mari l mouri, lòm de Dye mouri, l kite l. Lè se òm de Dye nou ye, lè se sèvitè Bondye nou ye, lè se lidè nou ye, dans l'œuvre de Dieu, dans le ministère, nou dwe reflechi pou n konnen, pou n panse ak pitit nou. Reflechi ak pitit nou. Piga n ap bay agoch adwat, epi n pa janm panse ak pitit nou, nou pa konstwi anyen pou pitit nou, nou pa konstwi anyen pou fanmi nou. Epi frèzesè, etranje ap benefisye tout bagay, etranje ap benefisye tout bagay. Se etranje yo ye wi, menm si w wè yo legliz, se etranje yo ye wi. Se lè w pa la w ap wè tout se etranje yo te ye, paske y ap abandone madanm ou ak pitit ou, y ap abandone fanmi w, mè wi. Se konsa wi frè e sè. E la preuve en est bien grande, nou t ap pale w de evanjelis la. Nou tout konnen de ki evanjelis m ap pale frè e sè. Jounen jodi a la a, frè e sè, si w jwenn de moun ou twa moun ki petèt panse a fanmi an, li pa anpil. Men, frè e sè, li pa ta dwe konsa non. Li pa ta dwe konsa. Donk sa dwe sèvi nou de leson pandan nou vivan, pandan nou kapab, panse ak pitit nou yo, reflechi ak pitit nou yo, reflechi pou nou konnen apre nou, apre depa nou, se pa lafen di mond. Timoun yo dwe kontinye viv, yo dwe kontinye gen dekwa pou yo viv, pou yo manje. Pa al di konsa ke, ebyen, Bondye va pran swen yo. Wi, Bondye ap pran swen yo, men gen yon responsablite antanke paran. Fò n fè eritaj kite pou yo, fò n fè dekwa kite pou yo. Nou p ap gate yo, non, men fò n fè dekwa kite pou yo. Nou pa ka kite pwoblèm, difikilte pou yo, dèt pou yo peye. Non, nou p ap fè sa. Alò, li enpòtan, maten an, ou menm ki gen yon dèt, pou konnen Lesenyè kapab peye dèt la pou ou. Li te mete vèv la deyò, wi. Bondye kapab mete w deyò. M pa konn ki dèt ke w genyen. E vèv lan te gen yon presyon, yon presyon ekstraòdinè, kote ke yo vin chèche timoun yo pou mennen yo nan esklavaj. Enben, se la a Bondye fè entèvansyon pou li. Tout espwa te sanble fini. Kouraj li te bese, men Bondye fè mirak la pou li. Nan 2 Wa chapitre 4, du verset premye jisko vèsè 7. Nou pral lapriyè, dispoze w, nou prale kote le Senyè, le Dieu Tout-Puissant. Alelouya, gloire à Dieu. Gloire à Dieu, nou prale priye le Seigneur, le Dieu Tout-Puissant, le Saint d'Israël, le Rocher de Jacob. Li pa chanje, li toujou gen menm pouvwa, li toujou gen menm pwisans. Nou prale lapriyè li maten an, menm jan l te mete vèv sa a deyò nan 2 Wa chapitre 4, Labib eksplike nou istwa kòman Bondye te fè yon mirak pou madanm sa a ki te gen yon dèt ki te vrèman enòm, o pwen kote ke l ta pral pèdi pitit li yo, pitit li yo, kreyansye a ta pral pran timoun yo pou l mennen yo nan esklavaj. Men, erezman, elle avait fait appel à l'homme de Dieu. Elle avait crié aux pieds du roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le Dieu tout-puissant. Et le Seigneur ta pral itilize son serviteur Élisée pour accomplir le miracle pour cette veuve. E sa dwe sèvi nou de leson, nou menm, frè e sè k ap viv nan tan aktyèl la, menm si nou se moun k ap sèvi Bondye. E Labib pote presizyon nan 2 Wa chapitre 4, vèsè premye, li di ke une femme d'entre les femmes des fils des prophètes. Donc, ce n'était pas n'importe quelle femme, frères et sœurs, c'était la femme d'un serviteur de Dieu. La femme d'un serviteur de Dieu ki gon dèt, kote ke mari l mouri, dèt sa pa ka peye, mesye a mouri, li kite l avèk dèt la. L'homme de Dieu, l'homme qui craignait l'Éternel, mais malheureusement, il se trouvait dans des situations financières vraiment difficiles, au point ke l mouri, li pa ka peye dèt, pitit li ta pral nan esklavaj. Donk, lòske mwen menm avèk ou, n ap sèvi Bondye, nou se des ouvriers dans le champ de Dieu, nous devons penser à nos enfants, nous devons penser, oui, à notre famille. Se byen pou nou itil legliz, pou nou fè pou legliz, pou nou fè pou le ministère. Men nou bezwen reflechi, kisa n ap kite pou timoun yo, kisa n ap kite, hein, si nou malad nou menm, kòman n ap viv? Paske le ministère est ingrat, disait, frères et sœurs, le pasteur Vigelin Chiba, hein, ki mouri défunt. Frères et sœurs, l'église de Dieu de Fontamara 27, à l'époque du pasteur Vigelin Chiba, ebyen, li te renmen di sa à la fin de sa vie, epi li te di pawòl sa, le ministère est ingrat. Et frères et sœurs, nous devons toujours y réfléchir parce que, ah oui, gade istwa sa nan 2 Rois chapitre 4, kòman ke la Bible montre nou cette femme, malgré que son mari c'était un homme qui craignait Dieu, eh bien, sans doute mari l te au service de la communauté, du voisinage, de la nation, du pays. Wi, paske se te youn nan pitit pwofèt yo. E yon pwofèt a sèt epòk, se te yon pèsonaj trè respekte. Non sèlman Labib prezante nou se pitit yon pwofèt, men osi se te un homme qui craignait Dieu. Donk, il était quand même au service de sa communauté. Comment se fait-il que pou l gon dèt e pèsòn moun pa kanpe pou ede l nan dèt la? Hein, li mouri, li mouri, pèsòn moun pa kanpe pou peye dèt la pou pitit li pa al nan esklavaj. Donk, se pou nou montre, frè e sè, tout sa n ap fè, tout itilite, tout sa nou kapab ofri kòm sèvis a la kominote. Alò, fòk nou toujou reflechi pou nou konnen kou nou pa la ankò, y ap bliye pitit nou, y ap bliye madanm nou, y ap bliye fanmi nou. Donk, fòk nou menm, nou deja reflechi ak tout bagay sa yo pou nou konnen ke, frè e sè, e sa n ap fè a, se pou nou fè li. Sa Bondye ban nou kòm opòtinite, posiblite, se pou nou fè pitit nou jwi l, se pou nou fè fanmi nou jwi l, se pou nou fè mari oubyen madanm jwi l, paske lè nou pa la ankò, frè e sè, le ministère est ingrat, enben y ap bliye. Men malerezman, souvan nou menm nou bliye sa, wi, souvan nou pa panse ak sa. Men mwen menm, sèvitè w k ap pale avèk ou la, m wè ase devan zye mwen, wi. Ah, m wè ase. E zòrèy sa a tèlman tande, frè e sè, zye sa a tèlman wè. Ah wi, bagay sa yo sèvi nou de leson. E sa k fè mwen menm, frè w k ap pale avèk ou la a, lè w ap ban m yon vè dlo pou m bwè, w ap ban m yon vè ji pou m bwè, w ban m yon mòso pen, m panse ak timoun yo, m kite yon bagay pou yo pou demen. Paske lè m pa la ankò, frè e sè, se nòmal, pa gen moun k ap panse avèk mwen, pa gen moun k ap panse, non, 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 non. Sa fè jodi a la, Bondye mete sou kè w, ou beni sèvitè a, ou fè yon jès avèk li, ebyen, mèsi bokou, mèsi bokou. Men, frè e sè, lè nou pa la ankò, p ap gen sa ankò. Donk, e sa k fè ke se jodi a, mwen menm, se pa lè m mouri pou moun pale, pou moun panse avèk mwen, vin mete flè. Non. E se pandan m vivan la a, Bondye pèmèt ke m ka jwenn yon bagay, sa m jwenn nan, mèsi bokou, m manje ladan li, m kite yon bagay pou timoun yo. Wi, se konsa pou nou reflechi, frè e sè, paske sa nou fè pou l'avancement de l'œuvre de Dieu, li rete toujou pou l'œuvre de Dieu, pou la communauté. Ah wi, se konsa l ye, wi, se konsa l ye. Sa fè ke fò fè dekantasyon ant les biens de la famille, byen madanm ou, pitit ou, e byen ki pou la kominote. Byen ki pou la kominote, legliz pa yon byen familyal. Legliz pa yon byen familyal, e sa k fè ke gen anpil moun ki envesti tout sa yo genyen nèt, frè e sè, nan legliz, e poutan legliz pa yon byen familyal. Ou dwe fè sa w gen pou fè, paske demen, si Dieu le veut, madanm ou ka pa ka pase la, pitit ou ka pa ka mete pye la. Wi, moun ki pa t la, moun petèt ki pa t konn istwa. Sa fè ke li toujou bon pou ke nou mete bagay yo byen, pou nou fè yo byen, trè byen. Gloire à Dieu. Nou prale priye maten an. M pa konnen, petèt ou retwouve w nan yon sitiyasyon parèy, ou gon dèt ki vrèman enòm, yon dèt ke w pa ka peye, men Senyè a, li p ap lage w ladann pou kont ou. Li va fè yon wout pou ou. Gloire à Dieu. Nou pral lapriyè. Kounye a, nou mete de mizik sèlman pou ou, yon mizik nan entwodiksyon an, yon mizik alafen. Paske gen anpil moun ki di mwen, ebyen, yon ti jan dekonekte lè mizik la nan mitan an, ebyen, nou ale yon sèl pale. Gen moun ki di m tou ke, ebyen, pale long nan pa ba yo pwoblèm. Bon, e sa k fè m pale long konsa maten an, wi. Men m te gentan pran dispozisyon m pa pale twò long. Men, kòm nou di m pale long nan pa bay pwoblèm, donk nou vle sa, nou pral lapriyè. Gloire à Dieu. Dispoze w pou nou ale devan le Seigneur, le Dieu Tout-Puissant, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, le rocher de Jacob. Seigneur, notre Père bienveillant, Bondye ki bay lavi, Bondye ki fè mirak la, Bondye ki te gen mizerikòd pou vèv sa a ki te pèdi mari l, e mari l te mouri, l kite l avèk yon pakèt dèt, opwen ke lavi timoun yo te an danje. Men Senyè, ou se Bondye ki panche zòrèy ou kote moun ki pa gen pèsòn yo. Ou se Bondye ki panche zòrèy ou kote ou wè moun ap soufri. Ou se Bondye ki vini auprès de ceux qui ont le cœur brisé. Nan 2 Wa chapitre 4 lan, Senyè Dye, nou wè istwa sèt fanm. Li pèdi mari l ki s on chagren pou li, ki s on doulè pou li, Letènèl notre Dieu. E vwala ke li nan yon sitiyasyon finansyè difisil. Li pa gen dekwa pou l reponn a bezwen timoun yo. E mari l gen yon dèt li kite pou li, kote ke kreyansyè a vini pou l pran timoun yo kòm esklav. Li pa kapab, Bondye. Saint d'Israël, rocher de Jacob, immortel invisible, Dieu de toute la terre, créateur de toutes choses. Gen anpil nan nou, istwa nou sanble avèk madanm sa a. Istwa nou sanble avèk cette veuve ki pa t kapab peye dèt ke fanmi li te genyen. Saint d'Israël, rocher de Jacob, ou se Bondye, lè tout bagay parèt nwa devan nou, ou gon solisyon pote pou nou. Paske li ekri nan pawòl ou, quand on tourne vers toi les regards, le visage ne se couvre pas de honte, mais le visage rayonnant de joie. Ou fè nou souri kote dezespwa te prepare l pou l enstale. Ou ban nou espwa kote, Bondye, tout sekou, tout pòt te sanble fèmen pou nou. Et voilà, l'Éternel notre Dieu, lorsque kreyansyè a vini pou l bwote timoun yo, Père très saint, ou fè yon entèvansyon pou madanm nan. Gen nan nou, Senyè, se menm pwoblèm nan, se menm sitiyasyon an. Nou gen yon dèt ki mete sa nou posede an danje. Kay kote n ap dòmi an, nou gen menas pou yo sezi l, Bondye. Nou gen menas arestasyon sou do nou. Nou gen menas pou yo poze sele sou sa nou posede, Letènèl, notre Dieu. Nou vini vè ou menm, Bondye, ki konn fè mirak la. Nou vini vè ou menm, Bondye, ki te chanje dlo a an diven an. Nou vini vè ou menm maten an, Bondye ki fè mirak, Bondye ki te mete vèv sa a deyò. Maten an, gen anpil vèv k ap koute, sitiyasyon difisil pou yo. E maten an, nou menm, n ap di w mèsi espesyalman, Letènèl dèzame, paske w pèmèt ke n te grandi timoun yo san papa. Mesye a te vin mouri nan men nou, Letènèl notre Dieu, e se nou ki te manman, ki te papa. Se nou ki leve timoun yo. Nou pase anpil mizè, nou pran anpil imilyasyon. Gen vi nou te mennen akoz de yo menm. Gen imilyasyon, gen wont, gen desepsyon nou pran akoz de yo menm. Men w fè nou gras, nou reyisi yo kanmenm. Ou fè nou gras, nou mete yo nan pozisyon ke yo ye jodi a kanmenm. Nou di w mèsi anpil, paske Seyè, ou te toujou ban nou lebra. Ou pa t janm pouse nou, ou pa t janm jete nou. Paske, Seyè, ou te konprann sitiyasyon nou. Se pa t janm rèv nou, se pa t janm pwojè nou. Men lavi an te lage nou la. Men gen nan nou, Bondye, nou, malgre sitiyasyon yo te difisil, nou kenbe la. Nou kenbe la, nou leve pitit nou, Bondye, dans la dignité. Nou travay di, nou fè djòb nou pa t dwe fè, Bondye, paske nou te vle bay pitit nou yon egzanp e nou leve yo byen, avèk yon modèl. Senyè, nou di w mèsi pou kouraj ak detèminasyon w te ban nou. Nou te achte kredi anpil pou yo, Bondye, pou nou te fè edikasyon yo. Nou te fè djòb ke nou pa t dwe fè, Bondye, pou nou te fè edikasyon yo. E nou di w mèsi paske Letènèl, notre Dieu, ou pa kite n pèdi yo, ou pa kite n pèdi fòs kouraj nou, ou pa kite nou wont, Letènèl, non, ou pa kite nou wont, Senyè, ou leve yo nan sosyete a. Mèsi anpil, wi Bondye, paske w kouwone desepsyon nou yo, mizè nou yo, soufrans nou yo, doulè nou yo, atravè lavi pitit nou, pozisyon kote w mete l lan. Mèsi anpil. Ou va beni pitit pitit nou, Senyè Dye. Wi, yo va jwi de menm benediksyon sa a, Letènèl notre Dieu. Maten an, men chak moun, Bondye, ki sou liy nan, ki pèdi, Senyè, mari yo. Chak moun, Bondye, ki pèdi yon moun ki te kanpe la pou yo, te konn ede yo, men ki pa la ankò, yo lage pou kont yo. Senyè, gen nan nou, se pitit nou ki te konn sipòte nou, se pitit nou ki te konn ban nou manje, se pitit nou ki te konn pran swen nou, men nou pèdi l, nou vin lage. Letènèl notre Dieu, di yon mo pou nou, tanpri. Si w kite sa rive, Letènèl, se paske w gen yon plan. Si w kite sa rive, Senyè Dye, se paske ou va pran responsablite w nan lavi nou. Menm jan w te pran responsablite w nan lavi sèvitè w Moyiz. Moyiz, madanm ni pa t la, timoun yo pa t la. Men Bondye, ou te antere l, ou pa t kite chyen manje l, ou pa t kite lavi l fini mal, Bondye. Men ou di nou nan pawòl ou, ou antere Moyiz. Lè Moyiz mouri nan men w, ou antere li, Letènèl notre Dieu. Ou pa kite l nan savann nan pou l deseche, men w antere l, ou fè fineray li. Mèsi anpil, Bondye, menmsi nou pa ta gen pitit, menmsi Letènèl notre Dieu, pitit nou pa ta la, li pa ta fè ka de nou, men ou va antere nou, ou va fini avèk nou. Lè n vye granmoun, nou pa kapab ankò, Bondye, wi, demen nou nan men w. Wi, vyeyès nou nan men w, Letènèl notre Dieu, Saint d'Israël, Rocher de Jacob, Immortel invisible, maten an, n ap di w mèsi pou dèt nou yo, ou fè nou gras nou peye. Gen nan nou ki te dwe anpil, nou pa t ka dòmi, Bondye, gen dèt nou te gen presyon sou nou, menas sou lavi nou. Senyè, men w fè nou gras, nou peye. Maten an, gen nan nou, Bondye, ki dwe yon gwo sòm lajan. Pa kite nou ebranle, paske w ap mete nou deyò. Pa kite nou pè, paske Bondye, w ap mete nou deyò. Ede nou pou nou konnen lè nou konte sou ou pou dèt nou pa ka peye yo, lè sitiyasyon lavi a difisil pou nou, nou pa ka peye yon kote pou nou dòmi, nou pa ka peye, Letènèl notre Dieu, o, yon kote pou nou dòmi. Ou wè nou, ou konprann sitiyasyon nou. Lè w gade sa n ap touche a, Bondye, ki pa vo anyen, ou konprann sitiyasyon nou. Paske pa gen ekonomi n ka fè ladan l, pa gen epay nou ka fè ladan l. Paske, Bondye, dèfwa nou poko menm jwenn li, li poko menm rive nan men nou. Nou gentan dwe l, Bondye, e dèfwa nou dwe plis ke sa menm. Ede nou pandan ane 2023 a pou n soti nan dèt, Letènèl notre Dieu. Sove nou, retire nou nan dèt. Pa kite lavi nou pase mal nan dèt. Pa kite lavi nou fini nan dèt, Letènèl notre Dieu. Men fè yon entèvansyon pou nou, Bondye Abraram, Izaak ak Jakòb la. Yon entèvansyon pou nou. Beni men nou, Bondye, nan sa n ap fè a, Letènèl notre Dieu, nan ti djòb n ap fè a, nan ti travay n ap fè a, Senyè Dye Toupwisan. Ede nou pou nou viv avèk mwayen nou, avèk posiblite nou. Maten an, ranpli vaz yo pou nou, Senyè Letènèl notre Dieu. Nou va jwenn pou nou peye dèt nou yo, e nou va jwenn osi pou nou viv rès vi nou ak timoun yo, Letènèl notre Dieu. Se sa w te fè, wi, pou dam nan. Non sèlman, Bondye, ou ba li lwil pou l peye dèt li dwe a, men osi ou tou ba l yon komès, ou ba l yon biznis pou l fè, pou ke l kapab kontinye viv ak timoun yo. Paske ou konnen fò l gen lajan, ou konnen fòk li gen dekwa nan men l pou l manje chak jou ak timoun yo. Senyè, maten an, fè nou kado yon kay pou nou rete ak timoun yo. Fè nou kado yon kay, Bondye, yo pa gen papa nan men nou. Fè nou kado yon kay, Letènèl notre Dieu, pou nou rete avèk yo. Fè nou gras non. Gen nan nou papa yo pa mouri non Bondye, papa yo la wi, men papa yo abandone yo nan men nou. Seyè, menm jan w te kanpe avèk vèv sa a, ou pa t kite timoun yo esklav. Letènèl va fè yon entèvansyon pou nou egalman. Letènèl fè yon entèvansyon, ban nou dekwa pou nou viv ak timoun yo. Wi, Seyè, ban nou dekwa pou nou viv avèk yo, pou nou pran swen yo, pou nou ba yo manje. Pa gen anyen ki enposib pou ou. Ou abitye fè mirak deja. Wi, fè mirak sa a pou nou maten an. Nou menm, Bondye, ki gen yon dèt devan nou, yon dèt ki gen anpil menas. Wi, Bondye, fè yon entèvansyon pou nou. Vèv la te gen yon gwo menas devan l, paske, Bondye, kreyansye a te gentan vini, vin chèche timoun yo pou l mennen yo nan esklavaj. Seyè te fè yon entèvansyon. Maten an, Bondye, wè ki menas ki genyen sou bagay ki presye pou nou, Bondye. Letènèl, fè entèvansyon pou nou. Fè entèvansyon, fè yon mirak pou nou. Bondye, fè yon mirak pou nou maten an. Peye dèt yo pou nou. Ede nou, Bondye, e ban nou disiplin ak lòd nan lavi nou pou nou pa fè dèt. Ede nou pou nou konnen, Bondye, kòm sèvitè de Dye, kòm sèvant de Dye, se pou nou toujou reflechi ak pitit nou. Reflechi pou nou pap fè dèt agoch adwat. Mete disiplin nan finans nou pou nou konnen nou dwe mete de kote dekwa pou timoun yo demen. Si nou pa ta la ankò, Bondye, men fanmi nou, yo pa al tounen nan lamizè, dans la pauvreté extrême. Mèsi paske Bondye w ap fè sa pou nou. W ap ban nou posiblite, w ap ban nou mwayen pou ke nou kapab gen yon ekonomi pou fanmi nou, Bondye, an deyò de legliz, an deyò di ministè. Men Bondye, w ap ban nou dekwa pou nou genyen non sèlman pou nou reponn a egzijans familyal la, men a bezwen pèsonèl nou osi. Fè sa pou la glwa de ton sen non, o non de Jezikri. Pèmèt ke Letènèl notre Dye, nou kite yon bagay pou timoun yo. Pa kite zye nou fème, Bondye, pou n pa kite yon kote, pou n kite ap dòmi nan lari. Fè gras non, Bondye. Pèmèt ke nou konstwi yon kote pou yo, n achte yon kay pou yo, Bondye, kòm yon senbòl kote vizite nou. Malgre laj nou rive, anyen pa enposib pou ou, Letènèl notre Dye. Nou mande w sa, wi, paske nou konnen w konn fè mirak. Pa kite nou vyeyi nan lari, pa kite n granmoun, Bondye. Se nan biwo Leta pou nou ale. Men, fè nou gras, fè yon entèvansyon pou nou. Ou te beni Abraram nan laj granmoun li, pandan l t ap vyeyi, ou te vizite l, Bondye. Wi, ou te fè wout avèk li. Pa gen anyen ki enposib pou ou, l pa janm two ta pou fè gras, pou beni. Nou remèt peyi nou nan men w, Ayiti, Letènèl notre Dye. Mèsi paske nou konte sou ou. Mèsi paske w ap fè yon mirak pou nou, w ap fè yon wout pou nou. Mèsi paske w ap fè yon entèvansyon pou nou. Mèsi paske w gen kontwòl sitiyasyon yo. Letènèl notre Dye, nou leve chak moun nan peyi an, Bondye, k ap pran desizyon yo. Chak moun, Bondye, ki nan Leta, chak moun, Sen d'Israyèl, Woche de Jakòb, k ap travay nan lapolis la, Bondye, m remèt yo devan w. Mande w tanpri, pwoteje fanmi yo, kache yo. Ou konnen yo, Letènèl notre Dye, se dèzòm onèt dans ce pays. Kouvri yo, kache yo dans le nom puissant de Jésus-Christ. Remèt yo nan men w, Letènèl notre Dye. Mechan yo, Seyè, jou yo devan w, jou yo konte. Pa gen lapè pou yo, pa gen trankilite pou yo, paske mal yo, sa yo fè, san yo vèse ap swiv yo, Bondye. Mèsi paske vanjans yo, se nan men w li ye. Mèsi paske Letènèl notre Dye, w ap tire vanjans pou inosan yo, w ap fè dwa aux opprimés. Wi, Sen d'Israyèl, Woche de Jakòb, kouvri nou, kache nou, rann nou envizib nan zye mechan yo. Nou pral pran lari an, nou pral sòti, mache avèk nou, Letènèl notre Dye, sòti avèk nou, rantre avèk nou, epanye nou tout vye plan ènmi an fè kont nou. Letènèl notre Dye, kouvri nou, pran devan pou nou e fè nou reyisi joune a pou la gloire de ton saint nom, au nom de Jésus-Christ de Nazareth notre Seigneur. Amen. Mwen mache nan yon ti chemen, pèsonn pa ban m sekou. Fato mwen dekouraje mwen, li. sanble tèlman lou. Mwen plenyen devan Jezi, moun yo pa gen amou. Epi li reponn mwen ak vwa l si dou. Mwen te bouke mwen menm tou, lè sou Kalvè m mache. Pwa mwen te vini si lou, mwen fini pa tonbe. Kretyen, se pou ou fidèl, repo pa twò lwen. Pran kwa ou non e mache avèk mwen. Souvan se mwen vante tèt mwen, mwen di m fè gran sèvis. E pou m swiv dan le bon chemen, mwen fè gran sakrifis. Mwen renonse si bèl bagay pou m vini disip Kris. Pi m tande l reponn mwen ak vwa l byen tris. Mwen kite bèl laglwa mwen, mwen renonse ak glwa. Lemonn pa resevwa mwen, yo kloure m sou yon kwa. Ou menm ka fè chemen an, ak men ou nan men mwen. Pran kwa ou non e mache avèk mwen. Kounye a, Jezi, m vle swiv ou avèk imilite. E si m bezwen mouri pou ou, menm sa p ap janm peye. Tout lamou san mezi ke lanmò ou montre m. Ak vwa l byen dous, li reponn, li mande. Si se sèlman ti vè dlo ou vle ou bay pou mwen, oubyen pote gwo fado ki pe fè m jouk lafen, menm si m bezwen ou soufri e mouri pou mwen tou. Jezi, m a pran kwa mwen, m a fè pou ou. Kounye a, Jezi, m vle swiv ou avèk imilite. E si m bezwen mouri pou ou, menm sa p ap janm peye. Kont lanmò san mèsi ke lanmò montre. Ak vwa l byen dous, li reponn, li mande. Si se sèlman ti vè dlo ou vle ou bay pou mwen, oubyen pou kèk gwo fado ki peze m jouk lafen, menm si m bezwen ou soufri e mouri pou mwen tou. Jezi, m a pran kwa mwen, m a.